pwogram, then vin refokis back sou fè mizik, al nan studio, ou konprann? Yeah. Ok, e men jiska prezan, kounye a la, ann pale de masak, ann pale de bif ki genyen kounye a la, e ke tout moun konnen, ou menm avèk Withem ki ap viv New Jersey. E kòman sa kòmanse? Bon, bif la, se te yon, m ka di, se yon bif, se yon deklarasyon m fè nan yon entèvyou. Gen anpil nèg ki pa kontan. Konsa gen nèg ki dakò tou. Deklarasyon m te fè a, m te nan yon entèvyou kote ke nèg yo t ap pale de Klass. Epi, mwen menm tou, m santi ke, ou konn kote m ye a frèt anpil. Tanperati a la, lè tanperati a frèt konsa, bouch mwen dèfwa blanch l ap pete. Yeah. So, e mwen menm tou, m te vin rive nan yon moman, m te kòmanse, m kòmanse pa t kontan avèk nèg rap state yo, m vin santi kèt nou manke ap fè game nan state la. Epi m te nan yon entèvyou, epi yo poze m yon kesyon de rap state, epi m di nèg yo, yo, rap state la, e Topson li ye, epi depi w fin di Topson, epi dan, ok? M pa di w Pyè, m pa di w Jak, m pa di w entèl, depi w fin di Topson. A son plon gaye. Yeah, depi w fin di Topson, epi dan. E, bon, gen nèg ki fache, anpil nèg fache, bon, pa gen nèg non, anpil nèg, pi fò nèg k ap fè rap state fache. E mwen menm avè w jiska mentnan la, nou pa gen pouvwa pou n kontwole konbyen nèg nou konnen k fache k ap fè rap state. Tèlman gen nèg ki fache. Aprè, m kwè nèg yo te poze m kesyon pou m bay 5 rapè ki pi fò. M te di nèg yo se Topson, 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 Topson. Topson 5 fwa. Se Topson 5 fwa, men pase la aprè Topson, m wè se Topson ankò k vini k pi fò. So, e nèg yo fache pou jan entèvyou a te dewoule. Epi nèg yo bif mwen menn. E premye nèg ki te mete drapo l anlè, se te Withem. Epi lè misye lanse trak li an, misye bif mwen, epi m antre nan studio nan menm sware an menn, epi m bay misye yon masak. Ratata. E kounye a, èske se menm sa, èske se deklarasyon sa ou panse ki fè nèg yo fè Plezi Rap State tèt souke a, nèg yo pa mete w ladan l? Non, Plezi Rap State tèt souke te gentan fèt deja. Ok, ok. Li te gentan fèt deja. M ka di kèlke semèn oubyen yon mwa, pa twò lontan non. Men li te gentan fèt deja paske deklarasyon an m fè l pandan m nan yon entèvyou avèk Days TV Haiti. So, depi anvan m al Ayiti, m te gentan wè videyo nèg yo, Plezi Rap State bagay sa. M te gentan wè l deja nan sou entènèt lan. Ok. So, yo te gentan fè l deja. Pa twò lontan, men m si ke yo te gentan fè l deja. So, Ok, men kòman ou konprann sa? Nèg yo fè yon sòt de cypher, nou ka di, mizik sa a, ke yo mete, yo rele l Plezi Rap State, ou se yon rapè nan state la, ou fè rap state tou. E kote yo envite, m wè, èske se envite yo pa t envite w oubyen se ou k pa t vini? Yo pa t envite m, 1, men m pa panse li obligatwa, tankou si nèg la ap fè yon kolabo vrèman pou l met Topson. Sa pral depan de li menm, kijan li, ki ide l te genyen dèyè de sa l ap fè a. Ou konprann sa m vle di w lan? E se pa kòmsi moun nan gen dwa ap fè yon kolabo, l met Bad, li pa met Topson, pa gen pwoblèm. But pa bliye, Plezi Rap State pa Rap State, Plezi Rap State se yon aktivite anndan Rap State. Ok, ok. Ok, Rap State la se yon mouvman ki anndan rap kreyòl. Ok. Èske w wè sa m vle di w la? Rap State la, se kòmsi m ta di w, ou di Pòtoprens. Lè w di Pòtoprens, ou pale de Ayiti. Ok. Ou pa ka di Pòtoprens, ou pa pale de Ayiti. Sa vle di Pòtoprens se kapital Ayiti. E si w di Kafou, ou pale de Ayiti. Se menm jan lè w di Rap State, Rap State se yon bagay ki kategorize rapè ki nan state la. Ok, ok. Ok, rapè ki nan state yo, k ap viv nan state yo, ou kategorize yo, men kisa yo ye yo menm, kisa yo fè, yo fè rap kreyòl. Men yo menm, y ap viv yon lòt reyalite, yo nan state la, so nou menm pou n estriktire bagay yo, nou menm nou bay tèt nou yon non, nou rele l Rap State, men se pa yon bagay ki anfas rap kreyòl. Plezi Rap State, se ti mesye yo ki Florida, k ap fè bon rap, k ap frape, k ap byen pase tou. Epi, nèg yo gen yon ti mouvman yo fè ki rele, yon bèl mouvman yo fè ki rele Plezi Rap State. Men, Sa pa vle di lè yo fè l, yo oblije mete tout nèg rap state ladan oubyen yo oblije mete Topson. Si yo te entelijan, yo t ap toujou mete mèt rap state la. Men konsa tou, si yo pa met mèt rap state la tou, li pa yon pwoblèm. Ou konprann? M pa vrèman, m pa t vrèman retwouve m. Paske m reyalize ke Master Brain, se nan, m kwè Master Brain ap viv Boston, si m pa manti. E misye nan videyo a, misye nan mizik la, epi yo sote Topson, yo sote on seri de nèg tankou Witem, tankou nèg sa yo k ap fè bèl ti mizik. Epi m pa konnen. Bon. Fon ti manyen kas la ankò. Yeah. Alright, yeah. Gen rapè ki sou moun pase lòt. Mwen menm, yeah, tankou kiyès? Bon, tout moun ka di l, m pa gen anyen pèsonèl a Brain, but lè n ap pale de mizik, nou ka di Brain se youn nan atis ki pi sou moun. Ok? So, Nèg la fache ke l bwè dlo dan l. Ou konprann? Talè, talè. Master a, wi, master, wi, wi. Brother, m pa gen anyen pèsonèl a misye, nèg la pa t pran fanm mwen, m pa t pran fanm ni. M pa konnen tou, paske dèfwa nou menm se moun manje moun, moun k ap fèt nan game nan, but m pa menm nan fon kè m konnen m pa gen anyen pèsonèl avèk atis la. Yon bèl atis k ap travay, menm si anpil fwa l fè ti vòl, ti triche, ti bagay, but yon bèl atis k ap travay. Men, pou m byen di w, Master Brain se youn nan atis ki pi sou moun, ki pi sou moun. So, m panse, yon bagay konsa fèt, le pli souvan, bon, misye plis nan kòlèt nèg yo, Si nèg la la, gon mouvman k ap fèt, menm si l pa sot Florida, li te toujou ap al Florida oubyen l te la, m panse ke nèg yo gen dwa di, a, sa pa anyen pou just met nèg, fè nèg la patisipe ladan, ou konprann sa m vle di w lan. Men, jan m di w lan, gon seri de bagay mwen menm, m pa fistre de yo menm, e menm si yon nèg fè l tou, San Topson, dèfwa m konn sipòte lè m vle m sipòte yon seri de bagay, si l fè sans pou mwen, lè m vle m pa sipòte yon seri de bagay. Men, m jis wè se yon bèl ti bagay nèg yo ap fè nan Florida, bay plezi rap state la, se yon bèl inisyativ anndan rap state la. E yo pa, yo te vle met Master Brain oubyen yo mete yon lòt nèg, yo pa met entèl. M pa vrèman gade sa yon gwo pwoblèm non. Men kounya la, se kòman li menm Master Brain te fè li menm al ateri. Bon, se mwen ki mèt rap state. Si yo ta pral met moun pou non oubyen pou, pa egzanp, pou pi bon rapè, otomatikman e Topson yo t ap vin pran. Men si se yon lòt ideyoloji k t ap fèt, oubyen pa egzanp, m ap met entèl paske m plis zanmi entèl, oubyen m ap met entèl paske entèl ap fè ti kè l pou kont li l vini, oubyen entèl pi, ou konprann? Li plis sanble m, li ka sousou m plis bagay. Bon, si se ideyoloji sa yo, gen dwa ye nan sans sa, pou m byen di w. Ou konprann? Men, m ka di w, w ap wè gen yon pakèt ti bagay ki fèt. Gon seri de nèg, se yo k al pot tèt yo ale. Bon, se byen domaj Topson li menm, m pa konsa. M plis kwè nan travay, epi moun ap rive sou mwen, ou konprann, e konsa m plis wè l. Bon, ou lage bagay yo san anestezi. Bon, di m, pale m de poukisa ou panse e deklarasyon ou fè a sou nèg rap state yo, nèg, anpil nèg ki fache, poukisa ou panse se Witem ki reponn ou sou track sa a? Bon, Witem tou, se te toujou, m te toujou yon idol pou nèg sa yo. M te toujou kòmsi, m te toujou yon idòl pou nèg sa yo. E nèg sa yo tou, yo te toujou kòmsi atis m ap gade k ap vini la, ki fè m plezi. Ou konprann? Ki bay gou. Ki fè m santi kòmsi nèg yo ap vini avèk bèl koulè, lòt koulè nan rap la. Travay m te fè, travay lòt nèg fè, te konn fè deja, Bad te fè, lòt moun te konn fè nan state la, nou pa pèdi travay sa yo. Ou konprann? E m renmen stil de rap Witem, trap lan, stil jan misye plis fè mizik, se yon ti jèn ki gen talan. Men, m plis panse Witem te chwazi bif mwen paske li wè kèt. Si Topson ka fè yon deklarasyon konsa, li al bif Topson, plis moun pral konnen l. Èske w wè kote m ye avè w la? Plis moun pral konnen l, plis moun pral dekouvri l, e bif la pral bon pou li tou. Epi, si l gen chans tou, e li sakrifye Topson vre, e l ap moute mèt rap state. Se yon chans li pran. Men, m si ke Witem pran chans li pran an, se plis moun ki dèyè l k ap di l al fè l, al fè l, al fè l, al fè l, al fè l. Men moun yo pa t janm di l, lè papa a ap frape w bak, l ap frape w bak an bouldozè. Plati. Sa vle di se la misye al fè erè. Pase lè moun nan ap di w al bay Bad on zoklo, men yo pa di l monchè lè w fin bay Bad zoklo, Bad pral leve men l pou l flanke on zoklo tou wi. Kounye a la, zoklo bad la l pral ba ou a 2 jou w ka kouri dlo. Ebyen, m panse se nan kontèks sa Withem li menm al bif Topson. Pase bon mesye, gon pakèt lòt dope, dope rapè ki ta sipoze leve pou yo di, yo, m pral bif Topson. Nèg sa yo tèlman entelijan, yo fò tou. Nèg ki fò toujou entelijan. Yo chwazi pa bif mwen. Ou konn sa fè yo chwazi pa bif mwen? Premyèman, sa m di a, e li l ye, Topson mèt rap state, li mèt rap state vre. Premyèman, nèg yo konnen sa m di a, e li vre. Dezyèmman, nèg la konnen l fò, li bay Topson yon gwo frap, Topson ap ba l yon gwo frap tou. Li konnen frap Topson nan ka pi gwo ke frap li a. Gen nèg ki pa gen kè, kòmsi ki pa gen sansibilite sa. Pou l wè kòmsi yo, li frape w, frape l tou. Gen nèg ki pa ka fè game sa. E gon pakèt nèg ki pa bif mwen. M gentan konnen e pou rezon sa yo pa bif mwen. Pase nèg la konnen li frape fò, m frape fò. Anplis tou m di yon bagay ki verite, nèg yo rezi, yo di ok, nèg la mèt rap state, li mèt rap state, nèg la goumen pou sa. Lè w pran atis tankou Koko, li di w yo, nèg la mèt rap state, li mèt rap state, e Topson ki mèt rap state la ye. Gon pakèt lòt moun ki di Topson ki mèt rap state la ye. Men lòt ti piti yo tou, pa bliye tou, fòk yo bif papa a pou yo parèt. Fòk yo bif mèt rap state la, fòk yo bif anperè a pou yo parèt. M pa gen pwoblèm a sa. Il suffit ke lè yo vini yo menm, yo vin kòrèk. Bon, sa vle di, ou vle di m ke sa misye, sa Withem fè a, son radiyès, epi se paske l ap chèche vizibilite ki fè l fè l. Timoun visye mande gonbo cho, nou ba li l nan pla nou. Ok. Men, E son ti jèn ki gen talan jan m di w la, l fon derespektan, l derespektan mèt, mèt la mete l sou graj a 2 gwo wòch kenbe nan men l. Epi yon bokit sèl sou tèt li. Nan mitan solèy cho. Ok. Aprè sa, pou l, avèk bokit sèl sa la, pou l fè dlo sèl taponnen jenou l. Bon, èske w panse, pale m yon ti peu de ensidan yo di ki te pase nan studio, kote yo di producer a te fè yon melanj, li te ba w refren Jihad. Pale m de sa. Monchè, men kijan bagay la te pase. Atis lan bif mwen, mwen menm, lè m tcheke de twa pwodisè m wè nèg yo pa available, misye se youn nan nèg ki konn travay ansanm avè m. Misye pa pre m non, misye jis New Jersey. M ka di yon 45 minit kondi, prèske 50 minit kondi. So m kondi, m tcheke misye, m rele misye nan telefòn bagay. Depi nan wout la, misye kòmanse voye beat ban mwen. Beat li voye ban mwen yo, m pa t renmen yo. M di misye, konn sa n ap fè, n ap fè yon bagay pi senp. Rive m rive, m ap pull up kèk beat sou YouTube, nou pral tande yo, epi kounye a n ap chwazi sa m santi ki pi hot la, epi m lage sou li. Epi vrèman vre se sa m fè. Men depi lè m pick up misye an men, m kòmanse ap tande kèk beat bagay, misye vin nan yon ti bagay, trip, misye di, yo, Topson tande sa, trip, n ap trip, trip. Ok, misye lage l nan zòrèy mwen epi m ap tande. Misye di, yeah man, ou konnen mizik sa, patnè, fò ta fè l fun, fò ta fè l, ou konprann? Epi, m tande misye, mwen m son nèg m toujou acknowledge moun, m tande misye, but m te plis fokis sou afè pa m. Epi, lè n rive nan studio a, nan machin nan, wi, vibe la kòmanse, n ap vibe sou beat nan. Epi lè n rive nan studio a, n al nan YouTube. N al la, n al nan YouTube, tande beat bagay. Prèske chak beat m tande, misye eseye fè menm ti vibe la sou li. Yo, ti, n ap trip, yo, l ap mache sou sa, e bagay. Men m still fokis sou sa, paske mwen menm m te plis fokis sou, kòmsi m ta di w, sou lyrics e verse mwen yo. Ou konprann? Verse sa m ta pral fè a, m te plis fokis sou sa, jan m pral antre, sa m pral di, bagay sa yo. M te plis kòmsi ap enpwovize nan may mwen, nan tèt mwen, m te plis ap enpwovize bagay sa yo. Epi kounye a la, misye vin ban m yon beat. E m pa tèlman renmen beat la, gon lòt beat m wè ki te sonnen pi byen, m fè misye tounen nan lòt beat la, misye, nou te vin kòmanse gen diskisyon beat. Yo, pran beat sa pito bagay, m di a monchè, m ap pran beat sa pito bagay. Aprè kounye a la, m vin pran beat ke m te vle a. Epi kounye a lè m kòmanse lage bagay lage, misye vin di m, yo men, m panse ke fò w ta tande m, fò w ta, si m ap travay ansanm avè w, m ka ba w ide tou. Ok? Misye di m panse mizik sa, m ta pral fè mizik la san refren, san anyen. Misye di m panse, yo, ou ta sipoze vin nan yon ti bagay, men, tankou yon ti bagay chill, men, ou konprann, yon ti bagay chill, paske ou gentan yon rapè ki hardcore deja, Lyrics ou yo, jan bagay yo ap tonbe a, yon ti bagay chill bagay. M di ok, se di yo m panse, yo fò ta di trip n ap trip la menn, trip n ap trip la, trip n ap trip la. Misye fòse m, li konvenk mwen pou m fè l konsa. Te gen 2 lòt moun nan studio a, yo di m, a Topson, sa ka pase nan mizik la, bagay ka pase, bagay. Epi kounye a m ale, m mete trip, n ap trip, trip, n ap trip, trip, n ap trip. Epi lè m fin mete l, misye di m, yo, fò ta abiye l wi Topson man. Abiye l, ou konnen w se yon nèg ki toujou ap shine, pwòp bagay, fò ta, ou konprann, abiye l bagay man. Di yon bagay man. Di yon bagay, bagay abiye l, ok? Epi kounye a la, m antre nan booth la ankò, epi m mete Gucci, Louis, Rolls Royce, sa move. Epi m met bagay sa yo, m ajoute. Kounye a mizik fèt, tout nèg kontan nan studio, mizik fèt. Ou tande jan m di w bagay lan pase. Pa gen nèg ki te vin a mizik vin ban m tande. Mwen menm tou, m pa t tande mizik nèg. Sa e youn nan erè m p ap janm fè. M pa pral tande yon bagay nèg pou m vin non. Si m ap entèprete yon bagay, m ap entèprete l, ou tou wè Topson entèprete tèl bagay. Ou konprann? M pa pral tande yon bagay epi pou m fè l. Wè mwen menm mwen senp pou yon seri de mizik beken bagay sa yo, ou tou wè l. Pasyans, sa se beken k ap chante. Ay vwa beken. Tèl bagay, bagay. Kounye a se nan demen lè mizik soti, masak ap kraze moun, lage masak deyò epi kounye a m wè nèg ap voye bagay mizik e G-Yak ban mwen. Lè m tande l m wè bagay la sonnen menm jan a pa m nan, m di oh. A 90 pousan sonnen menm jan. Se sèl kèk grenn mo misye ta di nan afè pa l mwen m pa t di mo sa yo, epi m di oh. Sa k pase la? Epi m voye, m pran link lan m voye l bay patnè an, pwodisè an, Ricky. M di misye, yo, sa k pase konsa menn? Misye di, yo, m pa konnen non menn, bagay ban m rele w back. Lè misye rele m back, epi misye di m konsa, yo, monchè sorry menn, e vibe sa m t ap vibe a G-Yak deja, m pa t konn si misye te itilize l mete l nan mizik. Misye gay bagay. M di m pa konprann ou. Misye di, yeah man, ou konnen m G-Yak travay avè m tou, m t ap bay, m t ap vibe ak G-Yak, m pa konn si misye te itilize l mete l nan mizik. M di misye, yo, ou bay gwo violation wi baz. M di baz, ou bay gwo violation. Misye di m, yeah man, bagay. M di misye, yo, sa w ap fè man? You gotta fix this shit man. Cause kounya la, w ap fè m parèt lèd mwen menm. Menm si bagay la pran gwo pati nan mizik la, men kanmenm, ti mo trip n ap trip n ap repete a, ok? Flow a ou tou wè ti pati sa ki se pati, youn nan, yon pati nan refren an. Ou tou wè sa, se menm jan l ye vre. Pa gen nèg ki pral plede bagay menm jan. Epi kounya la misye di m yo pa gen pwoblèm menn, e sa n ka fè bagay. M di yo, ou sipoze fè yon videyo, pale moun yo de ou menm ki fè erè w menn. Pa gen anyen pou m wè a sa big man. Pa gen anyen pou m wè a sa big man. Ann serye menn. Si yon nèg ta pral fokis sou yon atis, e pa Jihad nan moman an l t ap ye. Ok? E pa Jihad. Bon mwen menm repete m repete Jihad la la se yon lòt hit m ba li fò moun al gade kiyès li ye. So, kounya la menn, epi misye di m ok pa gen pwoblèm n ap fè ti videyo bagay. Misye tèlman pa fè videyo a byen, m vin ankò pi fache. Pase m pa, ou pa ka fè yon videyo de yon erè w fè, epi ou parèt nan videyo a, oh, sorry Topson, m ekskize w anpil, refren an te la deja bagay, bagay, e bif la m pa t konnen l t ap rive la, m t al nan lekòl a weekend bagay. M just wè misye just, misye pa, li pa ka parèt real nan sa l ap fè a 100%. Èske w panse se yon set up sa ye? Antre Witem e Monchè, m pa konnen a 100 pou 100 s on set up, bagay la gon pakèt sans ladan ki fè m santi s on set up. Premyèman, ou pa ka fòse yon moun mete yon bagay nan mizik li. Misye fòse m mete l nan mizik mwen. Ok? Misye fòse m, fòse m, fòse m, fòse m mete pati sa nan mizik la. Fòse. Sa se premye bagay. Dezyèmman, tout lè m ap fè mizik lan menn, Witem ap rele misye nan telefòn. M konnen vre, mwen cool a Witem, misye cool a Witem bagay. Witem ap pede rele misye nan telefòn. Bann staff lòt nèg ki zanmi Witem bagay ap rele misye, Ti Inosan lòt nèg yo. Nan telefòn, y ap mande kòman bagay yo ye la bagay. Pandansetan, lè Witem t ap fè diss li, m pa t rele Witem. Ou la? Yeah. Lè Witem t ap fè diss track li, m pa t rele Witem. So, Witem ap pede rele misye nan telefòn, bagay yo, yo, bagay. So, de aksyon sa yo, de aksyon sa yo misye fè a, twazyèm aksyon misye fè, ou pa ka konnen yon bagay, se pa nan tèt ou li ye nan moman la, e pa enpwovize ou fèk enpwovize l, ou konnen se yon bagay ki itilize deja, epi ou fòse m ou ankouraje m mete l nan mizik mwen, antanke yon vibe, epi kounye a la, se yon bagay ki te itilize deja. So, 3 bagay sa yo vin fè m santi, yo, game nan pa fair, man. Ou pa ka fè moun konfyans nan game sa, big man. So, li vin fè m santi, yo, bagay la gon yon sans set up ladan. Ok. E an palan de Withem, èske w panse, m wè Withem lage yon dezyèm diss track, èske, kisa w panse Topson ta sipoze fè nan ka sa a? Èske w ap kontinye sou beef la ou èske ou... Bon, misye lage yon track, li pa kanpe dèyè l, li pa sou paj li. E gen moun ki di misye te lage l, li delete li, mwen m pa t ko wè l sou paj misye. Gen moun ki di misye te poste l, li menm li delete li. M pa wè yon postè ki anonse track lan. Se jis gen yon medya tankou Pimp News, m wè ki gen track lan, se vwa misye k ap chante vre, tout sa misye ap di yo montre w se yon swivi li ye avèk dezyèm mizik lan. E tout lòt medya yo pa pataje l menm jan yo te pataje premye an. M panse se yon lachte li ye. Si w ap lage yon mizik, w ap lage yon mizik. Èske w panse piti a se pè l pè beef la? Bon, m kwè, si w al gade anba paj Pimp News, w ap wè tout moun ap di vin ranmase, m pa konn si m ka di betiz sou radyo a, but tout moun ap di vin ranmase dechè toksik ou a la. Vin ranmase tata ti bebe w la la. So, tout moun ap di yo p ap pran sa nan men misye. So, m panse se youn nan bagay ki ka misye gwo perèz ki fè misye pa menm enterese al pwomote sa a, al pwomote sa l lage a. E m pa santi misye kanpe a kran ase mwen menm pou m bay misye yon lòt frap ankò menm. Ou konprann? Paske si w ap frape Topson, ou te frape m anvan, mwen ba w repons, ou vle refrape ankò pou montre w pa mouri, men fòk ou ka kanpe dan pou frape menm. Ou konprann sa m vle di w la? So, but at the end of the day, menm si m pa ta bay nèg yo yon repons dirèk, next track m ap soti a depi se ak karaktè lari, street, beef li ye, tout nèg ap jwenn ladan. Epi m di nèg yo sa tou, Masak 2 a li menm, li kouche la, se jis mo yo pou m ajoute granmoun. Èske pawòl ou te di nan Masak 1 an, èske tout pawòl ou te di yo, tout moun te tande, si moun poko tande, al tande Masak la, al sou YouTube, èske pawòl sa yo se pawòl ki verite? Pawòl yo verite, gen de ti bagay m bwose pou nèg yo tankou pa egzanp, m pral ba w egzanp, ou gen dwa pa egzanp yon nèg te fè yon bagay nan radyo a la yo fout li deyò nan radyo a, m gen dwa chwazi pa di sa l te fè egzatman ki fè yo fout li deyò a, but m gen dwa di ou sonje yo te fout ou deyò nan radyo a. Ou vle pale m de sijè snitch lan? Non, tankou m ap pale w an jeneral, tankou pou m moutre w e nan masak, nan mizik lan, tout sa m di yo verite, men gen bagay m just pa bay twòp detay sou yo. Rezon an, pa bliye m se yon nèg lari, wi, m se yon nèg lari, e chak nèg gen ti pasaj yo fè nan street la, ou konprann? So, gen de bagay si m al antre twòp nan mizik, li pral plis fè yon, li pral, m pral plis parèt tankou yon zenyèz, yon snitch, olye m vin parèt tankou yon rapè. Paske lari a gen kod li. Èske ou konprann sa m vle di la? Sa k pou konprann ap konprann. So, lari a gen kod li, e gen de bagay m bwose yo pou Withem, men pa gen anyen ke m di nan mizik la ki pa yon verite. Ou pa konprann sa m vle di w la? M just, antanke yon nèg ki real, antanke yon pwofesyonèl, gen bagay m just bwose pou misye, m pa mete tout detay. M pa mete tout detay. M di w yo, ou pa ka, yo, se pa mwen k pwoblèm ou nigga, ba, ou pa, se yon reyalite. Atis lan pa ka vwayaje nan moman l, gon pwoblèm. Se yon reyalite li ye. Lè m di. Zèl li kase? Hein? Zèl li kase? Zèl li kase. E lè m pale de Bentley, se yon reyalite li ye. Ou pa konprann? E lè m di ou pa ka met asirans sou li, tout se yon reyalite li ye. Ou pa konprann sa m vle di w la? Bon, m kwè misye te reponn, li te di li pa fè sans pou ou pa ka kondi yon machin san asirans. Sa w bon pa ka kondi l san asirans lan. Lè nèg yo met fake plak dilè a nan mounda l, li achte plak la. M big up Aparans ki se ansyen animatè Obenson, GS, Jojo Tempo Show, tout nèg sa yo k anba live la la. On pakèt gwo animatè wi. So, kisa ki swit? Kisa nou ka ap atann de beef sa? Èske beef sa, èske l ap kontinye ou èske li kanpe la a? Monchè, beef la ap kontinye pou mwen menm, beef la ap kontinye paske mwen menm, e beef li ye, beef k ap beef, ou konprann, e beef n ap beef, whatever nèg ki touche Topson nan, Gè mondyal. Gang, gang, gang. Antouka, li 8 è sou nou la, Topson, nou fè 1 è tan ap pale, e nou still gen bagay pou n di toujou. Èske ou gen yon pwojè ki gen pou sòti la? Paske m ta renmen gen yon ankò sou plato an la, èske w gon pwojè ki gen pou sòti? E si wi, kisa l ap ye? M gen pwojè mixtape lan ki fini deja, se jis m pa vle lage l nan nenpòt kondisyon man. Paske mizik mwen yo m sansib pou yo anpil man. Anpil enèji man, m met anpil enèji nan mizik mwen yo. So, m ap kontwole lè, si aprè kanaval la bagay yo bon, bagay yo pezib, bagay yo ap byen mache nan mizik ayisyèn nan, m panse ke m ap lage mixtape la aprè kanaval. Aprè sa, nou gen pwojè videyo mizik, Bòt sou ou, lòt mizik ankò, m gen yon bagay m travay avèk Fantom ki gen pou lage, vokal, Fantom gentan met vokal li deja. Ok. E yon pakèt, pakèt bèl pwojè, man. E nan moman la, m pral kòmanse tounen Masak lan. M gen yon pakèt, yon pakèt sa vle di bif la, bif la pote. M ap tou di moun yo sa tou. E m kwè nenpòt 3, 4 pwogram k ap vin la, gon face to face Topson Rhythm ki gen pou fèt la tou. Oh, m ap la monchè. Fò m wè a zye m. Yeah. Yeah, m panse ke bif la, li mete plis motivasyon, ni lakay mwen, ni bò kote lòt rapè yo, ni nan rap state la tou. E si yon nèg jounen jodi a pa di Topson, jounen jodi a, leve yon bif ki fè rap state la pran exposure l pa t genyen, konnen nèg sa li nan manti a tèt li. Ok. E bif la, li, so far, m p ap ba nou manti, li ba nou yon pakèt bagay, yon pakèt avantaj ladan. Non, li toujou konsa. Gen kòb k ap fèt pase. Mwen menm di nèg yo sa, mizik mwen yo, mwen menm mwen copyright yo. So, tout streams yo, tout bagay yo men, e money yo ye. So, ke lòt atis yo, yo menm yo fè menm bagay la tou. Ok. Pase ou pa fè l pou tèt ou, nèg online yo ap fè l pou ou, big man. So, sa vle di ke bif la, li rapòte, ok, lè w ap gade men, over milyon, wi men. Impressions, wi, nan Instagram mwen. That's good. Nan mwens ke yon semèn. That's a good thing. M pa vle moun yo konprann sa m ap di a, paske anpil fwa moun yo, lè yo pa konprann yon mo, y al repete l mal. Impression se lè ou gon pakèt lòt paj ki pa t menm paj ou, melanje a paj ou, k ap fè entèraksyon nan paj ou. Sa vle di k ap tcheke paj ou, k ap gade, ki sou zen, k ap bagay. Men anpil nan moun sa yo, yo pa follow ou. Ok. Se sa ki impressions lan. So, moun nan gen dwa gen 30 000 moun epi paj li gen nenpòt gen 2 milyon impressions. Sa pral depann nan moman, èske l te gon zen l te pete oubyen kisa k te rive l. Gon pakèt moun ki just tcheke paj li vin gade. So, lè m vin gade tout impressions sa yo sou paj mwen, m di kèt. Men bif la menm gon kote li mache menn. Ou konprann? Yeah. Antouka, m ta sipoze gen Witèm, paske lè a gentan fini sou nou la. M ta sipoze gen Witèm dimanch pwochen. Kisa w ap di atis la anvan w ta va ale la? Ebyen, sa m te ka di atis la menn, kenbe la, menm erè l fè vin derespekte yon mèt, pa janm eseye derespekte yon mèt, ok? E gen plizyè lòt mwayen ou kapab, ou ka fè hit, ok? Gen plizyè lòt mwayen ou ka fè hit, e pa janm eseye derespekte Topson ankò, lirikalman, mizikalman. Pase mwen menm, m se yon bèt. M se yon bèt. E lè m ap vini, m pa vin an bèt, m vin an forè. Ok? Sa vle di m vin a tout, tout, tout lyon yo dèyè m. Tout bagay nèt. Tout vibe. Anraje. Sa vle di nèg ki pou kanpe anfas mwen an mwen menm, m poko wè l. E tout sa m di m siyen dèyè l. E sa m ka di misye, ou se yon bèl atis, frè pa m, kenbe la, ok, kontinye travay, e ou gen yon bèl avni devan w. Se vre nan moman an la, m kraze w fè poud fè farin, but eseye kole, kole ti bout yo ansanm, wè si w kapab rekanpe epi pou fè yon bèl karyè menn. Paske mwen menm, m pa ta renmen malè, m pa ta renmen anyen rive mal ankenn nèg nan game nan. M ta toujou renmen tout nèg la avèk sante yo. Epi pou n ap fè yon bèl game nan state la menn. Se sa l ye, love. Epi n ap travay. Se sa sèlman m te ka di misye menn. Antouka, Topson, mèsi anpil dèske w te aksepte envitasyon nou sou premyè edisyon, premye emisyon ki fèt nan Radyo Atis. E nou gen anpil respè pou ou e n ap kontinye swiv e sa w ap fè nan mouvman an. E big up, big up, e anpil respè. Epi kontinye chemen an, man. Ebyen bad, ou konn sa l ye deja, anpil respè pou ou tou. E anpil respè pou frè m ki nan studio ansanm avè w la, bon bagay. Epi m big up ti mesye mwen menm, m toujou la, ok, m toujou la, nenpòt sa n ap fè, e m la, m ap sipòte nou. Epi kontinye travay la, m ap branche tou, chak dimanch m ap eseye wè si m kapab branche show a. Epi n ap ankouraje lòt moun tou, branche show a, sipòte sa k ap fèt la. E Bad se yon gran ou ye, e m fyè de ou menm, paske ou te konn fè l Ayiti, m wè w pa janm lage. Epi fanatik mwen yo, tout lòt moun yo, tout lòt nèg ki anba live la, anpil respè pou nou, love li ye. Depi nou pa derespekte m lè nou wè m, nou met tèt atè n salye m, pa gen pwoblèm. Men depi n derespekte Ti Jezi, masak 2, epi dan. Vla! Medam, mesye, se te Topson sou plato Radio Atis à l'heure de Rap Connection. Nou gentan vòlè nenpòt 5 minit. Te tèlman gen bagay pou n pale e m sur et certain ke nou gen pou n pran Topson ankò nan yon ti tan k pa twòp paske l gen lòt pwojè. E pa bliye chak dimanch emisyon sa pase sou Radio Atis du lundi, chak dimanch de 6 è a 8 è. E antouka, nou pa gen anyen pou n di ankò, lè a rive. N ap wè dimanch pwochen, e branche pi bonè, epi share share live lan, e like paj Radio Atis lan pou n toujou konnen tout sa k ap genyen, epi emisyon sa ap toujou sou YouTube, swiv tout bagay radyo ap fè. Epi, kanta mwen menm Badex, m met deyò. N a wè dimanch pwochen. Big up! Ranje fon, ranje chita w. Ay, coño, desgraciado. Ranje fon, ranje chita w. Ay, coño, desgraciado. Zam anlè fè m tande baw. Si dada l gwo m ap tape l taw. Fanm.